Konstitisyon an di ke se yon dwa menm ke sitwayen yo genyen pou yo manifeste, e konstitisyon di tou lapolis la pou ke li kapab akonpanye nou, ba nou bon jan sekirite e pwoteje vi ak byen. Paske nou pa konsantre nou senpleman pou nou ba w sekirite, men gen rès sosyete a tou, fòk nou ba yo sekirite. Alò, se pa yon travay piti, ki trè delika, e nou mande kolaborasyon nan sans sa a. E wo kòmandman PNH la e kòmandan chèf PNH la felisite polisye yo, paske depi byen avan evenman yo anonse, yo la avan, yo ankò la e y ap la aprè. E tou, wo kòmandman p ap tolere bavure polisyè. Li p ap tolere tou move konpòteman ki pa kadre ak lalwa e règleman disiplin PNH la. E n ap mande tou manifestan yo e popilasyon an pou kolabore avèk fòs de lòd yo. E n ap mande yo tou pou yo respekte polisye yo nan egzèsis fonksyon yo. E pou yo respekte tou materyèl polisye yo. Paske machin sa a pou kraze vit lan, machin sa a pou met dife ladan l lan, machin sa a li la pou l ba w sèvis. E si pa gen machin sa a, si gon pwoblèm nan yon zòn, lapolis p ap ka rive nan zòn nan pou l kapab arive jere sitiyasyon an e pwoteje w. Li enpòtan pou ke kolaborasyon sa a pou l pèsiste ant lapolis e popilasyon an. Paske lapolis se popilasyon an e popilasyon an se lapolis. Bilan pasyèl, jan nou di an, genyen 29 entèpelasyon ki fèt du 16 au 25 septembre 2019. Nati, trouble à l'ordre public, piyaj, tentative de pillage, acte de vandalisme, genyen 4 veyikil ki ensandye, genyen 2 veyikil PNH ki andomaje, genyen malerezman 4 endividi tiye pa bal. Genyen 4 lòt ki blese pa bal, genyen 3 prezime bandi ki t ap tante kanbriyole yon antrepriz ki nan Petyonvil lan, ki kwaze avèk lapolis e ki tire an direksyon lapolis. Genyen malerezman 3 ladan yo ki tonbe e yo te gen nan men yo yon pistolè de kalib 9 milimèt. Gen 2 polisye ki touche pa bal, youn o nivo Mibalè, lòt la o nivo Nò. Genyen 4 polisye ki blese pa jè de pyè. Nan moun ki mouri yo, n ap di se yon ajan sekirite ki blese mòtèlman pa bal, se Saint-Just Franklin, 28 an, yon jèn. E li tiye pa dè endividi non idantifye e ki gentan pran lafuit. Genyen Jean Simon Mackendy, 32 zan, jèn gason, ki blese pa bal o nivo ri Metellus e Loubert. E se yon ajan, e Fobert, padon. E se yon ajan de sekirite ki t ap asire sekirite nan ponp a esans nan zòn nan ki tire an direksyon l e ajan sa a pran lafuit. 3 prezime yo nou te pale de yo. Genyen Fédé Vladimir, 30 an, ke tout moun te konnen, ki te tiye pa bal e yo te akize ke se yon ajan de polis ki ta rive tiye jèn gason sa a, e kote ke enspeksyon jeneral ouvri ankèt, e ankèt la pa apwofondi, e enspeksyon jeneral te menm bay yon konferans espesyal sou sa. A Dèma 33, genyen Nicolas Jean ki tiye pa bal pa 2 moun ki nou pa rive idantifye, ki an kaval. O nivo Gantye, genyen Pango Wisnel ki tiye pa bal e yo akize se yon enspektè de polis ki afekte nan komisarya a ki tiye l. E dispozisyon pran kote ke responsab komisarya a retni enspektè sa a e ankèt ap mennen o nivo enspeksyon jeneral. O nivo Kafou Tifou, te gen yon RAV4 tou ki te pase e Nimewo plak machin sa a, se BB 98 491, kote ke lè l pase genyen yon mò, 2 blese pa bal. Konsènan Senmak, mwen te an kominikasyon avèk kòmandan Senmak lan, paske gen plizyè enfòmasyon k ap fè konnen ke genyen plizyè moun ki mouri Senmak e se lapolis ki ta fè sa. Li di m ke yo pa itilize zam selon jisteman polisye yo ki te ap asire sekirite yo, men etan responsab o nivo de lapolis nasyonal, dè ke gon akizasyon oubyen non ap site, yo ta di lapolis, enspeksyon jeneral gentan depeche ban m yon ekip pou ankete sou sa. Men notamman, n ap di gen 5 moun ki blese, ki touche pa bal o nivo Mirbalè. Genyen 3 ki di, e sèvis envestigasyon an ta jwenn yo, ki di se pandan y ap travèse manifestasyon an ke yo blese pa bal. E genyen yon pèsonaj de 70 an ki di pandan l sou do kay li, l ap gade manifestasyon k ap pase, li pran yon bal. E genyen dènye an, yè, Bazlè Etienne, ki li menm pran bal e lapolis arete moun ki tire an direksyon de Bazlè Etienne nan, ki se Michel Madelus, 41 an, ki te gen nan men l on pistolè de kalib 9 milimèt. Paralèlman, pou dans le Nord, genyen 38 pèsòn ki entèpele, 29 transfere o tribinal, chèf dakizasyon trouble à l'ordre public, jet de pierre, genyen yon polisye ki blese pa jet de pierre, 2 tentative d'incendie, yon tentative d'acte de vandalisme o nivo kolèj Espoir, epi bri de vitre nan rezidans frè e sè Sent Fwonzwa Dasiz yo, e yon polisye ki touche pa bal e tire fèt tou an direksyon sou komisarya Obòy lan. E yon lòt polisye nan Mirebalais blese pa bal. Difisil. L'épreuve des contradictions met l'État en situation. Aujourd'hui, plus qu'hier, la puissance publique doit s'exercer en faveur des libertés citoyennes à préserver et des droits fondamentaux à garantir. Un ordre social vétuste est en train de céder au nouveau qui tarde à venir. C'est là le lieu de la transition qui s'accompagne des difficultés majeures. À ce carrefour, le président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, a décidé de vous confier, en attendant, la direction du ministère de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. C'est une tâche aussi lourde qu'importante qui vous revient. C'est certainement après une évaluation faite que vous avez été désigné. Je suis convaincu que les services seront consacrés au renforcement de la protection civile, à la promotion des axes de l'immigration et de l'émigration et à un meilleur exercice de la tutelle des collectivités territoriales. Les ministères de la Défense et de la Justice seront disponibles pour vous soutenir dans vos activités. Avec ce support utile, vous aurez donc à cœur de mettre à point la sécurité intérieure de l'État. Enfin, il restera votre sens de l'État, votre grande compréhension de l'histoire de notre pays, ses valeurs qui seront mises à contribution pour le remembrement ponctuel de la République d'Haïti. Monsieur le Premier ministre, mon collègue ministre de l'Environnement, mon collègue ministre sortant, monsieur le directeur de cabinet du Premier ministre, je veux prendre ce soir l'engagement de continuer à travailler sur les plates-bandes de mon prédécesseur à ma droite et apporter également ma touche pour voir si ensemble nous pouvons donner, trouver une chance à ce pays qui aujourd'hui est frappé par toutes sortes de problèmes. Le Premier ministre a bien souligné, il faut garantir les libertés individuelles, les libertés des citoyens, tout en respectant le droit de tous et de toutes. Je veux prendre l'engagement de continuer à travailler au sein du gouvernement avec ce nouveau poste à côté de celui que j'occupe. Je veux parler du ministère de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle. Nous sommes là pour mettre ensemble les énergies en synergie pour pouvoir avancer comme il faut. Une fois de plus, je remercie le président de la République, son Excellence.